Mezanmi, m ap di nou bonswa, tout fanatik Black Hero yo ki kòmanse fè yon bèl travay pou atis la. E kote nou genyen atis Amancia ki toujou avè nou, k ap ba nou sipò, k ap travay ansanm avèk nou e nan domèn nan e sinema. M kòmanse di nou anpil mèsi, mèsi, mèsi. Paske nou sipòte mwen e nou pa t dekouraje ansanm avèk mwen. E jounen jodi a, m vle di nou anpil mèsi, anpil mèsi pou tout fan mwen yo. Mezanmi, kote nou vin pale de pwoblèm peyi Dayiti jounen jodi a, politik peyi Dayiti ki se yon politik ki sal, m ap poze tèt mwen kesyon, m ap mande nou, nou menm pèp ayisyen, kijan nou fè konsa? Èske prezidan li menm, èske se prezidan Jovenel ki te met tèt li la jounen jodi a? Èske se pa nou menm ki te ba l pouvwa? Men poukisa n ap kraze brize? Si nou bezwen prezidan an ale, men fòk nou tann manda l bout pou l ale. Se pa konsa, nou se pa nan mache kraze brize. Gen anpil elèv ki pa ka fonksyone, anpil elèv ki pa ka al lekòl, kawotchou k ap boule, on peyi pwoblèm. M ap di nou, prezidan pa ka met tèt li la. Se paske nou te renmen l, sa k fè nou te vote l. Men jounen jodi a, si nou ta pran yon kou anba l, m rete kwè fòk nou ta tann e pouvwa l bout, manda l bout. Lè sa a l a remèt pouvwa a. Men se pa nan kraze brize, boule kawotchou, touye moun, touye pitit e sòrèt yo, epi pou nou konnen nou n ap regle yon bagay serye pou peyi Dayiti. Bon, lè nou di ke pou prezidan li menm, pou l remèt pouvwa avèk yon lòt. Bon, sa k ap vini an, èske l ap fè yon bagay ki pi byen pase lòt la? Lè nou di pou l rache manyòk li bay tè a, men m ta bezwen konnen, sa k ap vini an, èske l ap miyò ke prezidan Jovenel li menm? Hein? Paske lè n ap kraze brize, n ap kraze bò isi, nou di nou ka fè sesi, nou di nou ka fè sela, se pa anyen serye n ap regle. Hein? Se pa anyen serye k ap regle. Hein? Kite prezidan an fè tan nan, epi l ap remèt pouvwa a. Paske lè nou ap boule, n ap detwi, sa k te gentan konstri, n ap detwi yo. Peyi a, kisa l fè? Se bak li fè. Se bak li fè. Se pa konsa. Prezidan li menm se pou nou poze nou pou prezidan an travay jan ke li ta vle travay. Se pou nou mete tèt nou ansanm nou menm pèp ayisyen paske nou rive yon lè pou nou met tèt nou ansanm pou nou konnen kisa nou vle, kisa nou vo. E fòk nou eseye konprann sa k ap fèt la. Se pa nan kouteta, pa gen kouteta. Lè, se yon pakèt plen pòch yo ye. Hein? Sa k ap vini an, se pa miyò ke l ap miyò, prezidan Jovenel. Non, p ap janm gon miyò. Tout moun, se plen pòch. Senatè a vini l plen pòch, depite a vini l plen pòch. Anben kite prezidan li menm li fè tan pa l la. Paske se 2022 l prale kite l travay. Hein? Sa k ap vini an, se pa miyò l ap miyò. Hein? Se pa miyò l ap miyò pase prezidan an. Lè n ap boule, n ap kraze, n ap fè yon pakèt makak nan peyi a, mete yon peyi an otaj, kite prezidan an travay, mezanmi. E sa k pase, fòk nou manyen antann nou, nou menm pèp ayisyen. E lè nou di nou ka fè sesi, nou ka fè sela, kisa k ka fèt ankò? Pa gen anyen k ka fèt nan peyi Dayiti. Sou sèl bagay, se peyi Dayiti, sèl solisyon an, se remèt peyi a avèk Letènèl senpleman. Se sa k solisyon peyi Dayiti senpleman. Pa gen moun ki ka fè anyen pou peyi Dayiti. Kit papa m te vini, li pa ka fè anyen pou peyi Dayiti. Frè m Lemèt Pyè te vini, li pa ka fè anyen pou peyi Dayiti. Chrismène te mèt vini, li pa ka fè anyen pou peyi Dayiti. Se yon sèl solisyon, se remèt peyi a avèk Jezi de Nazarèt, epi n ap wè kòman tout bagay ap mache an byen. E si nou koube nou, nou tounen vin jwenn Bondye. E nou bliye tout bagay, Ayiti se yon bon peyi l ap ye. Men si e ta konsa jan n ap kondwi a, nou p ap gen peyi. Ofiyamezi, peyi Ayiti se bak l ap fè, bak, bak l ap fè. Li pa ka fè avan ditou, paske si n ap boule, n ap kraze, pa gen anyen k ap regle. Ebyen, se la m ap kite nou, mwen prale, se antann pou n antann nou. Se pa etranje, blan je vèt, k ap vin mete lòd nan peyi Dayiti. Nou menm nou gen dwa mete lòd nan peyi Dayiti tou. Nou menm nou gen dwa travay pou n konstwi peyi nou. Jan nou bezwen n nan. Yon bèl Ayiti. Yon Ayiti cheri. Ebyen, met tèt nou an plas. Paske lè n ap fè tout bagay sa yo, etranje a menm se ri l ap ri nou. Paske li wè l ap soti Etazini, l ap soti Lafrans pou l vin met lòd nan nou menm, paske nou pa antann nou. Ayisyen ap manje Ayisyen. Non, sa pa posib. Se pou nou antann nou. Lendepandans papa Desalin nan, Petyon, Kapwa, se pou nou respekte sa. Tousen Louvèti, kote yo? Lendepandans zansèt yo. Jan zansèt sa yo te travay, nèg mawon. Nou menm jounen jodi a, fòk nou fè linyon fè lafòs. Kot linyon fè lafòs? Nou di linyon fè lafòs, m pa linyon fè lafòs, m wè se linyon fè lafeblès pito. Paske jan peyi sa ap fonksyone a la, peyi a vin lèd, peyi a vin sal nan figi sosyete a. Ebyen se la m ap kite nou. M ap di nou mèsi anpil paske nou toujou al gade mwen, nou toujou ban m love la. Epi m rete kwè nou p ap pèdi sa avèk atis Blacky Wou. Tout bagay ap oke, tout bagay ap mache. Kèlkelanswa kote w te ye, toujou Al gade atis Black Hero kite yon kòmantè lap itil mwen kite yon like epi pataje pataje mwen te kwè nou pap pèdi sa mwen pwale mwen prale map kite nou ok antann poun antann nou nou menm pèp ayisyen li lè li tan poun sispann goumen li lè li tan pou nou konnen kisa nou vo pou nou konnen ki nasyon nou ye, pou nou konnen pòtans nou ok m ale m ale mèsi babay.